Bon, bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye la? Dao Construction pote yon bon emisyon pou nou la. Nou pral pale de teknik. Teknik se pi bèl bagay ke nou ka genyen nan lavi nou. E tout ti jèn, depi nan elemantè, rive sètifika, rive twazyèm, katriyèm, senkyèm, tout, depi nan klas segondè sa yo, e nou te ka kòmanse aprann metye. Aprann ti jèn yo aprann metye, aprann yo metye paske l ap bon pou yo. Si nou te fè sa, sa k ap pase nou la kounye a la, e pa li t ap rive nou. Paske m sonje bò zòn 93, 91, avan bagay yo te vin deteryore, ti jèn ayisyen te aprann metye byen. E nou te aprann anpil metye. Men, e sitou lè nou n ap viv nan yon peyi kote ki analfabèt, e edikasyon an pa elve, e bon, nou manke anpil edikasyon, nou manke edikasyon. Moun ki pou fòme nou yo, manke fòme nou. E w ap gade w wè tout Ayisyen bezwen yon sèl bagay ki pa egziste nan okenn peyi, okenn lòt peyi. Fò nou tout gon bagay nou ka pran e nou chak ka aprann yon bagay. Sa vle di, yon moun gen dwa vle doktè, yon moun gen dwa vle enjenyè, yon lòt gen dwa vle agwonòm, yon lòt vle chapant, bòs mason, ferayè, kòdonye, tayè. Tout se teknik. Men, nou menm nou gen yon sèl anbisyon, ou wè tout Ayisyen vle doktè, enjenyè, avoka. Li pa mal. Men, nou bezwen moun, nou bezwen teknik, teknisyen, nou bezwen moun ki gen teknik, nou bezwen yon pakèt moun. Se tout yon package. Tout package sa a sòti de anlè jiskanba. Tout moun sa yo enpòtan. Nou bezwen tout moun sa yo. Ok? Sa vle di, pwofesyonèl, nou bezwen moun ki pou koud, nou bezwen kòdonye, nou bezwen patisri, nou bezwen enfimyè, nou bezwen tout moun. Men nou pa janm pale de teknisyen yo menm, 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 menm. Nou pa gen sa yo rele teknisyen lakay nou, nou pa gen teknisyen. Lè w jwenn yon bon vye mekanisyen Ayiti, bon, se mizè l ap pase, li pa gen vrèman yon training yo ba li chak ane, ou konprann? Paske chak ane gon nouvo pyès ki vini, gon nouvo machin ki vini, gon nouvo bagay, yo pa jwenn ti training sa yo. Bòs mason, bòs chapant, bòs feraye, pa gen moun ki pou pale pou moun sa yo. Bon, jodi a m pran chanèl sa pou m pale pou moun sa yo, paske nou bezwen moun ki fòme, nou bezwen moun ki edike, nou bezwen moun ki gen teknik. Ok? Nou bezwen moun sa yo. E san teknisyen an, kòman mentnens la ap fè fèt lè n fin fè yon bagay? Lè yon wout fin fèt, fò gen yon moun ki pou repare l. Lè yon pon fin fèt, fò gen moun pou yo voye sou li al repare depi lè l kòmanse, pou yo fè enspeksyon. Fò gen yon moun ki pou fè enspeksyon. Si pa gen moun ki pou fè enspeksyon sou li, kòman l ap fè bon? Nou pa gen enspektè, nou pa gen anyen, nou pa gen okenn moun ki fòme menm. Sa k fòme yo ale. Konprann? Depi w kòmanse gen, depi w gen yon fòmasyon ou ka fè yon 50, 60, 70 mil, 100 mil dola, ou p ap rete Ayiti, w ale. Ou konprann? Paske pwoblèm nan se mank de fòmasyon. Epi tou, moun ki rete fòme yo, yo pa ba yo valè, nou sòti pou nou elimine yo. Sa pa egziste nan okenn lòt peyi. Ok? Nan okenn lòt peyi, sa pa egziste, sèlman nan peyi pa nou, nou detwi moun. Bon, nou bezwen teknisyen. M vin la sou chanèl sa la pou m vini prepare yon baz de teknik. Paske nou bezwen yon pakèt ti jèn pou n montre yo kijan pou yo kenbe zouti, ki zouti pou yo kenbe pou fè tèl bagay, ou konprann, ki zouti pou yo manyen pou fè tèl bagay, tèl bagay. Paske nou bezwen yon pakèt teknisyen. San teknisyen pa gen moun, pa gen mond. Ok? Se menm jan san doktè, san avoka, san enjenyè, nou bezwen teknisyen yo. Se tout yon package. Nou pa ka fonksyone san teknisyen. Tech, ok? Nou bezwen moun sa yo. Moun k ap build, moun k ap pwodui, moun k ap envante, moun k ap kreye. Nou bezwen moun sa yo. San moun sa yo, pa gen mond lan. Ok? Nou toujou al sou entènèt, sou YouTube, sou Facebook, se yon pakèt vye challenge. E bagay degrade n ap fè. Ou konprann? Men pa janm gen yon challenge pwofesyonèl teknik, manyèl. Ok? Nou bezwen moun sa, san moun sa yo pa gen devlopman. Lè w fin gade gon earthquake ki pase Ayiti, yon tranblemanntè. Pa gon nèg, w ap wè tout moun se prela y ap mande. Men non, gon bagay ki rele chèd. Menm yon ti chèd, yon ti kay, pa gon moun ki ka fè yon kay byen, yon ti chapant byen Ayiti. Nou pa gen okenn moun ki ka fè yon bon ti chapant Ayiti. Ok? Yon bon ti chapant, yon bon ti plan chapant, nou pa gen moun sa yo. Pa genyen. M konnen pa genyen. Moun ki ka fè l yo, se yon seri moun ki tèlman nan yon plas, fò gen anpil kòb pou yo vin fè travay sa yo pou ou. M gen de twa nèg Ayiti ki ka fè yo pou nou. M gen Roro, Roro Antrepriz, gen Ogisten, gen Ronald Saint-Imé, Tazan. Ou konprann? Yo ka fè travay sa yo, men moun sa yo pa, yo pa rekonèt yo menm. Y al travay pou moun ki gentan pran yo, fèmen yo yon kote. Ok? Nou bezwen teknisyen, nou bezwen teknisyen mentnens, moun ki pou prepare lè yon bagay fin fèt pou l ka repare l. Nou gen yon pakèt moniman ki kraze, pa gen moun ki pou repare yo. Sa yo rele teknisyen pou fè mentnens ladan yo. Nou gen yon pakèt, nou fin fè yon otèl la, bon si ou gen Marriott, ou gen Digicel, si gen yon pwoblèm rive anndan yo, se Sendomeng pou n al pran moun. Nou pa gen moun nou prepare pou sa. E lè moun sa yo la, fò nou ta ba, ou konprann, jere yo byen, ba yo sekirite. Bon, m ka konprann bagay yo dejenere nan men nou, pa gen sekirite, pa gen anyen, men nou bezwen teknisyen. Nou bezwen moun ki pou fè bon plan pou nou. Nou bezwen moun k ap panse pou nou. Si e pa sa, pa gen okenn kote nou prale. Mwen menm m ap bat pou m gentan prepare yon 200 timoun pou lè Ayiti ap redekole a, pou lè Ayiti ap chanje a. Paske kounye a la, nou poko konprann kot chanjman an ye la. Konprann? E fòk nou prepare ti jèn yo, pran yo depi tou piti. Mwen menm, kote m ap pale avè nou la, papa m te pwofesè sant dakèy Kafou. E depi tou piti, depi 9 an, 10 an, 11 an, 12 an, 13 an, 14 an, m gentan ap travay. M gentan fin aprann metye, papa m aprann mwen metye. Ok? An 90, lè Aristide di pou tout moun tounen, dyaspora tounen, m gon tonton m ki sot New Jersey. Li vin fè Daho Konstriksyon. M antre nan Daho Konstriksyon, m aprann metye. Ok? Boum, pwoblèm vin pete. Mwen menm gentan fin pran metye m nan pandan 3 zan, 4 an. 93, 94, m antre Promobwa Dayiti. M al travay Albèten Lisyen, Melen Michèl, de fransè. Nèg sa yo se nèg akademi, akademi fransè, menizri, chapant. M pran yon pakèt knowledge, m pran yon pakèt nosyon nan men yo, ok. M fè 10 an ap travay avè yo, 10 an m ap pran eksperyans. Nou vin gen nèg Salezyen, nèg JB Damyen ki vin jwenn nou nan Promobwa, ok. Sa vle di, lè moun sa yo, podyab, moun sa yo, moun ki gen mwayen yo, ki ta pou kreye yon seri de bagay, yo pa kreye anyen. Ou konprann? Lè Promobwa kounye a, olye ta vin gen konpetisyon, moun ki gen mwayen yo, se achte yo chache achte Promobwa pou kraze lòt ti piti yo, pou di non, yo pa konn peye Ayisyen tout kòb sa. Men, nou bezwen teknisyen, nou bezwen moun ki pou travay, nou bezwen jèn yo, fò nou bay jèn yo ankourajman pou yo ka aprann metye, pou yo renmen aprann metye. Ou konprann? Se pa montre yo metye a, yon seri ti bagay ki fè yo dekouraje, montre yo metye a, teknik, a anpil zouti, anpil zouti pwofesyonèl. M ap voye ti videyo sa ba nou, m gen pou m tounen a lòt videyo pou nou ankò, pou m kapab fè nou wè zouti, pou m moutre nou zouti teknik, zouti pwofesyonèl, pou nou kapab fè jèn yo aprann metye. Jèn yo bezwen aprann metye. M te Ayiti avan, m te gen kontra Promobwa, Onavil. M te gen nenpòt 22 ti jèn avè m ki t ap fonksyone. On fè yo travay, aprann yo metye. Ou konprann? Yon pakèt ti jèn, nou pran yo, nou aprann yo metye. Ok? Nou bezwen sa, se pi bèl bagay nou ka fè pou jèn yo, se pa ba yo kenbe zam nan men yo, se moutre yo kenbe zouti. Ok? Tchaw. N ap pale aprè.